Bon, e kot ti nèg ou an menm? M pa renmen mennaj mwen. Kòman ou pa gen mennaj? Sa vle di ou gentan kite avè l? Chak semèn ou pase yon nèg. E pa sa non cheri. Bon, si l ap fè yon bagay ki mal, m kite l. Ah, m pa okipe w. E ou menm? Poukisa kesyon sa? De nèg sèlman n ap pale nan wout la la. Oh, anben de kisa pou n te pale? De kisa pou n te pale ankò? Oh, oh. Li pran pòz timoun mèl. Woy. Pale lòt koze k genyen. Bon, bon, e fi nou ye, de kisa pou n pale? De gason? De fi? Men ok, men ok. Sa vle di timoun pa renmen li. Ebyen ok, kòman Rafaela ye? Anben nou kite pawòl gason. Nou gen dwa e pou Rafaela pou n mande. Nou gon sè pami nou la, nou kite bagay gason. On sè? Oh, e gon sè li ye. Bon, depi yo pale de gason, tout kò l, tout kò l ale. On sè li ye. Sè l gen? Mwen, m ap pale de gason jiska lafen. Souvan bò isi a. Mwen, m sanble m renmen mwen. Nou tou pran pòz nou pa wè l, mwen m gentan wè l. M wè l, m wè l, m wè l. Sa k pase? Nou pa enterese nou? Non. Non, m pa enterese. Depi nou pa enterese, nou enterese. Se pou le moman la m pou kont mwen. E se lavi selibatè pa fasil non. M pa enterese mwen menm. Enben m rete sou sa. Bon, m wè mwen kwè nèg la w ap mande m si m sou sa. Enben m pa sou sa. Kisa? Mwen m sou sa. Cheri. Li pa mal non. Nèg la gen gwosè, konnen mwen m renmen lè moun yo gen gwosè pou m ap manyen. Oh my God. Jan m renmen l lan konsa m wè l. Nou renmen gason. Kijan pou n pa, m tèlman rayi l. M pa vle wè l non. Men si l santi l pa ka ret pou kont li, li oblije. M pa vle wè l non, m pa vle wè l non. M pa vle wè l non. M pa p ka sèvi avè w non. Li di konsa li wè l souvan nan zòn nan. M p ap ka sèvi avè w. Li wè l souvan? M p ap ka sèvi avè w. M p ap ka sèvi avè w. Èske w enterese de li? Ey, kite manzè tande, ann ale. Kit li gen madanm, kit li pa gen madanm, zafè gade l sa yo fè pou li. Nèg la vin ap pase, epi li rankontre medam yo, salye yo, epi l pase. Epi demwazèl la kouri dèyè mesye a. Non li ki se Samantha. Sa k dwòl la, mennaj mesye a ansanm a medam yo pa janm konnen. Men tout y ap pale de mesye a, li pa janm di ke a se mennaj mwen non, li jis rete l ap pran pòz li pa nan. Gason. Epi nimewo telefòn tonbe, nimewo tonbe, epi sa k rive, nèg la ale, epi Samantha retounen jwenn mesyedam yo, medam yo. Pandan l retounen jwenn medam yo, l al pale, l di, a m pran nimewo a, mwen nèg sa m deja genyen l. Nèg sa m ap fè kou m konnen m genyen l. Kounye a Rafaela pran telefòn li epi l ap rele mennaj li pou kase mennaj li kòman fè l al bay lòt fanm nimewo telefòn li bagay sesi sela lòt epi manzè nève. Chet banm rele nèg la tande paske misyon sa m gen pou m jere la. Ok. Alo, bonswa. Wi, se Samantha. E, ou konnen depi lè m fin kontre ansanm avè w la, m pa sispann panse avè w? Si w pa, paske m pa anvi pale avè w nan telefòn, m plis bezwen rankontre w paske m renmen w e m vle fè yon bagay byen rapid ansanm avè w paske m pa ka dispanse w paske depi lè m fin pale ansanm avèk ou a la, e avè w m ap panse sèlman. Nou ka rankontre? Ok, ok. Pa gen pwoblèm, m ap vin kote w. Bò 3 zè. Pa gen pwoblèm. M te kontan tande w wi. Dakò. Ou wè ti manzè, m pral fout li yon leson. Ou wè sa l fè a, li p ap janm fè l ankò. E l genlè panse m ap ba l vag pou li. Rizyèz. E mwen m konnen lè m sou yon kou, m pa bay vag konsa. M pa konn pèdan. Li k pou bay vag. Enhen. Gad fanm nan pa vin kote m la. Tande la. Ou mèt vini wi cheri. Oh, genlè m fè w ret tann wi. Wi, m la yon bon ti moman wi. Ou konnen fò m te pase tcheke zanmi m yo anvan. Ou mèt fè yon ti chita la wi. Pa gen pwoblèm. Kèt m poko wè yon fanm ki gen kran tankou w non. E poukisa? Bon m renmen w kisa? Bon e si, bon m di w, si m pa di w m renmen w la, e si m al dòmi m mouri? Kòmsi tout timoun sa yo t ansanm avèk yo, e zanmi nou yo pa vre? Bon wi zanmi m yo ye wi. Ah ok ok. Bon m di w yon bagay. Ou wè la, m renmen w. Ou wè m di w sa? M vle fè yon bagay ki serye ansanm avè w. Paske pou le moman la m pa gen moun nan vi m. Ok. Ou pa gen mennaj? E so. Sa ou gen? Bon m panse si m te gen mennaj ou t ap konnen. Oh, tant mieux. Sa vle di nou youn fèt pou lòt. Yeah, si m te gen mennaj m panse ou t ap konnen. Ebyen cheri, nou pa bezwen di anyen. Wè bagay, bagay. Paske ou wè staff sa w te ansanm avèk li an, si m gen mennaj w ap konnen. Si m pa gen tou w ap konnen. Sa k fè w di sa? Wi paske so se kòmsi se meyè moun yo ki te ka pale w byen de mwen, wè sa non. E vre? Depi yo pa di w yon bagay se ke. Sa vle di m konsidere w kòm mennaj mwen paske w di w pa gen mennaj e m pa gen mennaj tou. E m renmen w. M pa konn. Bon. Ou pa renmen m? Nou poko, èske nou ka kouri di nou renmen, gentan renmen konsa? Poukisa w pa renmen m? E pa ke m. E pa ke m pa renmen w so, m panse nou ka pran kèk Kisa w vle? Ou vle tan? Ou vle yon ti espas pou reflechi? Egzakteman, nou ka pran yon ti tan pou nou reflechi. M pa gen pwoblèm, men espas pou reflechi a m pa vle elwanye w, paske mwen m se yon moun k atachan, m vle kole sou ou. Waw. Non, depi lè jan m rele w la, m wè w se yon fanm ki. Sa k pase? Di m kisa w vle wi, paske mwen m pa ka pèdi tan. Fò w di m kisa w vle. Non, ekout. Se pa ke m pa renmen w. Paske ou fon gwo bagay la. Paske Pa gade sou gwo bagay la. E pa tout fi non k ap kanpe k ap di yon gason renmen l. Paske tout fi pè pale yon gason. Konsa. M p ap viv pou moun. Menm ke yo te prèske mouri pou moun nan, yo p ap janm di gason renmen l. M p ap viv pou moun. Ò yo di si y al di gason renmen l, y ap di yo se bouzen, y ap di yo pa bon. Men piske w fè l, ou merite kouwòn. Sa vle di, sa m dwe konprann la? Sètadi, w ap jwenn yon chans kanmenm nan vi m. Ebyen ok bebe. Sa vle di e mennaj ou m ye. Bon, èske n ka Zanmi m yo gentan renmen w tou wi. Zanmi m yo kontan wi, paske yo di nou sanble. Ou se tout zanmi yo nèt wi? Wi yo kontan. Yo di nou sanble. Paske yo wè. Ou pa konprann? Ou pa gentan wè sa k pase? Ou pa wè chalè a? Sa, ou genlè pa santi emosyon k ap degaje a? Non, paske lè m te kontre nou an vrè. Genlè w timid. Se pa sa non, men ou konnen. M pa renmen gason timid non mwen menm. Ou konnen kòmsi gen de prekosyon fò n pran yo tou, èske w konprann sa? Men ki prekosyon si w pa gen mennaj, kisa w ap mefye w? Ebyen, pa enkyete w, pa enkyete w, pa enkyete w cheri. Mwen m vle lè w vle yon bagay pou w di m. Menm jan w wè m annik di w m renmen w lè w vle yon bagay fòk ou di m paske mwen m pa nan moun ki fème, bagay timid la m pa ladan. Men se ki kote w abite nan zòn nan? Dèyè a la m abite wi. Epi m pa janm konn wè w? M toujou la wi. Ou pa vini twò lontan? Bon m konn wè w, m konn wè w. Jou m pa la avè w la e pa premye fwa m pa, e pa premye fwa m remake w. Oh, m pa t panse sa. M te toujou wè w, m t ap chèche bon moman pou m te pale ansanm avèk ou. Ok, ok, m konprann. Ebyen, sa fè m plezi kanmenm wi, paske si w ka fè yon gwo ak, ou poze yon gwo ak konsa, se byen. Ebyen ok bebe m. Men gen youn m konn wè wi. Kiyès ladan yo? Nan mitan nou. Kiyès? E li te mete yon pantalon ble maren avèk yon konsa jòn abriko so. Non, ou ka toujou wè l, ann pa pale de sa bebe, paske sa pa twò enterese m. Si se wè w konn wè l, li pa enterese m bebe. Dakò. E m panse. Kòm moun ki pwovens, ki pwovens ou soti? Non, e nan kapital la la m fèt. Ah, vrèman? Ban m di w yon bagay bebe, m vle rankontre w pi souvan. Men, pwochèn rankont ou m pa vle nan lari a pou nou wè non. Fò nou yon kote k pi klasik kòmsi. Pa egzanp, lakay mwen. Pou nou ka plis alèz. M ka al lakay ou? Non, ou poko ka al lakay mwen kounya. Sa k fè sa? Paske lakay mwen gon seri de chyen alman. E. Y ap manje m? Anvan pou yo abitye avèk yon moun fò. Enben cheri, w ap fè yo abitye avè m tanzantan, vin devan baryè avè m, fè yo wè m, pou yo ka konnen m. Paske gon demwazèl m te mennen lakay mwen lè m te vle chyen abitye avè l, li koupe bò bouda demwazèl la. Depi lè sa, wi cheri, sa k fè m pa vle kouri mennen w lakay la, so m gen 2 chyen alman lakay la. So gen gon demwazèl m te mennen, li koupe bò bouda demwazèl la. Chyen an koupe bò bouda l? Ah cheri, m pa, e pa chyen yo m bezwen koupe bò bouda m non, sa k fè m ap di w m bezwen al lakay ou a. Chyen yo, mwen m pa ta renmen chyen yo koupe bò bouda m, Non, se sa k fè m pa vle w vin lakay la kounya so. Si n ka pran kèk randevou nan kèk otèl oubyen kèk lòt kote, so m panse l ap klasik. Men se p ap nan zòn bò la yo menm, paske nou p ap ka fè nan zòn bò la yo. Poukisa w ap elwanye w konsa? Poukisa? Poukisa tout bagay sa yo? Non, gade, fò w trè pridan nan vi an. Men ou ka vin lakay mwen wi. Bon, lakay ou? Wi, ou ka vin lakay mwen. Non, sa se bagay m p ap fè menm. Sa k pase? Non, non, non. Epi ok, kòm mwen se yon moun ki yon ti jan dwòl ou ye, ou gen dwa timid, ou pa vle moun wè, pa gen pwoblèm. M panse demen si Dye ve, n ap fè an sòt ke nou rankontre. M ap gentan rele w pou m di w ki kote n ap rankontre. Kisa w di? Ok. Ebyen, pa gen pwoblèm non. So, a kondisyon m pa vle pran kout manchèt nan lari a, m pa vle pran kout wòch nan lari a. M pa gen okenn moun. Ou wè depi w ap mache avè m, ou gen mèt kote m sou. Fò n trè pridan pou Pa enkyete w. Mwen di w m ap rele w pou m gentan di w ki kote n ap rankontre a. Epi, l ap mye tou si n sòti vrèman. Ebyen m ap kite w wi baby paske zanmi m yo la y ap tann mwen fò m al tcheke yo. Ebyen ok pa gen pwoblèm cheri se t on plezi. Se t on plezi. Demen si Dye ve. Dakò baby. M ap rele w pita tou wi. Dakò. Paske m pa ka dòmi san m pa pale avè w. Ok. M te kontan wè w. Ebyen se byen. E non m pa kwè n bezwen fè tout sa. So ou kapab ale. Ah cheri ou genlè pa galant ditou kòm di w m Non pa enkyete w. Bebe an ale kòm ou di m. Non n ap fè sa yon lòt jan. Paske gon moun m ap tann la m pa vle kòmsi pou l vin pou l pa wè m èske w konprann. Ebyen ok demen cheri. Se t on plezi. Pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Kèt mesye. Kouman fanm gen kran mesye. M te byen t ap chèche w. Sa w genyen? Ou menm kisa? Desann dwèt ou. Desann dwèt ou. Ey, ban m di w bagay. M ap tande w wi. Ou mande m pou m desann dwèt mwen, m ap desann. Ou wè pòz ti bouzen piti sa w pran an? Gen bouzen pase w? Oh, mwen menm, m fè pa m nan pou tout moun wè wi. Ou wè pòz ti bouzen piti sa w pran an? Ala, ou wè si w pa pote pou li, w ap trennen. W ap bare m? M pral di w yon bagay. Ou te bare m deja? Ou wè nèg sa, m wè w ap pran pòz, fè je w chèch, fè rizyèz pou li a. Dayè w konnen mwen menm lè m sou yon dosye m pa bay vag. Ou wè pwason sa nan chodyè m ou gen pou wè l ap fri. Paske m wè w pran pòz rizyèz ou, ou pran pòz rizyèz ou. Èske w serye nan sa w ap di a? Dayè w konn kòman m sèvi deja? Sa w sèvi? Ou konn kòman m sèvi? Paske m wè depi yo pale de gason, epi ou pran pòz ou pran pòz ou. Gade manzè. Mwen menm, depi m moute sou yon bwa, M pa mal pou m desann li. Ou konprann sa m di w la? Ou konprann sa m di w la? Bon, si ou menm lè w moute ou pa mal pou desann, e mwen menm sa m fè? Oh wi! Ou twò piti tande. E mwen menm sa m fè? Ou twò piti. Antouka, kòm lè m te di w konsa, m te renmen nèg la, ou t ap pran pòz. Oh, poukisa n ap pale de gason? Ou kouche avè l deja? Oh! Ou pa bezwen Ou gentan ba l deja? Èske bon m di w bagay? M di w konsa, pwason sa se nan chodyè m l ap fri. Dayè wè medam yo, e ou k te fèt nan mitan yo depi yo pale de gason, ou pran pòz ou fè makak, ou wè la demen si Dye ve, m pa konn kote w ap ye, si se nonm li ye w al chita dèyè pòt la pou w al tande son, paske demen si Dye ve, hee! M pa ba w zen, paske fò m kontre w ankò pou m ba w zen. Gade yon ti bouzen sou pay ki bezwen kay sa yo. Ala m ap rete la. Men ok, m ap pare pou. Sa m mal fè la? Kisa sa? Sa w gen la cheri? Sa w ye w kriye? Kòman mwen w kriye? Sa w genyen? Ah lage m. Ah vire bebe. Sa gen la? Sa k pase? M pa konnen non. M ka poze w kesyon? M ap tande w. Ou gen lòt fanm? Hein? Si m gen lòt fanm, e pa ou sèlman ou konnen m genyen. Ban m verite wi. Non, ou pa ka poze m kesyon si m gen lòt fanm. Jis yon kesyon m poze w. Non, m pa gen lòt fanm. Pa gen lòt fanm? Non. Ok. Aprezan ou anfòm? Wi, m anfòm. Poukisa w poze m kesyon sa? Jis yon kesyon m poze w. Ou pa, jiskaprezan ou poko janm reponn mwen. Non, m panse si m gon lòt fanm tou, w ap konnen. M ap konnen? Wi. Enben m konnen jodi a wi. Kisa l ye la? Se yon demwazèl ki sot pase la, ki sot wè m, sot fè m esplikasyon, m pa konnen. M tande w se nan chodyè m ap pran pwason sa wi, bagay sa yo. Sa vle di, ou gen lòt fanm. Ki demwazèl? Sa l rele Samantha konsa, m pa konnen. Sa, oh, m konn Samantha. Ou konnen l? Sa l ye pou ou? Non, se jis, mwen, se, mwen Samantha, m pale ansanm avè l, men nou pa nan anyen. Nou pa nan anyen? No. Si m konnen mwen avèk, si m konnen mwen, e ou menm avèk Samantha nan yon relasyon, sa pou m fè w? Bon, sa pral depan de ou, m pa ka di w kisa pou fè non. Sa pral depan de ou? Non. Ok. M pa ka sèmante, sa pral depan de ou. Kòm ou di sa pral depan de mwen, m ap pran nenpòt aksyon. Bon. Si se yon kouto vin nan men m tou pike w. Si se yon kalòt ki vini, m ba w. M pa kwè w t ap gen kè pou w ta pike m yon kouto tou. Oh, wi. Bon, fò w ta konfime sa w ap di a dabò. W ap bay manti. Cheri, ou konnen mwen renmen w, ok? Fè m konfyans, ok? Fè m konfyans, ok? Kote w pral la? Monte m t ap monte. An monte m. Ou konnen m renmen w cheri. Konnen wi. Talè Samantha w la vin wè m nan. Non, pa enkyete w menm. Ou pa kwè nan tèt ou menm. Fò, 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 wi, sa byen.